Apre ambasade, les Etats-Unis nan peyi d'Haïti te fin deklare, li pale ansam avek le gang tan zan tan pou kesyon sekirite espasyowa. Se tou paloni ki soti nan silans li. Gang vivansam wap gade la, se pa nepot gang. Yo ge de strategi redoutable pou kontre kare fos kenya nan peyi d'Haïti. an bon kreyol pep Haitien ke n'ya pa fe la jè devan vivan som. Nou pral bon detay. Men ki tem di woutou, e fomasyon de bonn sours, yon lot ekip mesenè sou teritwa Haitien. Freze se bienemè, kesyon ka pose, ki es ki angaje? Kombye kob? Ki misyon yon vin jere? Ki es yo pral elimine pou kombye tan yo la? Zafeti neg papiti, me se piye kanson yo ki piti. Si sakte pase an janvye 2019 la patre isi, sakte pase 7 juye 2021 patre isi, eske kounya la nan fel ane 2024 yo pral reisi? Nou ge pou nou bon detay. Tik, tak! Léa a avancé. Leslie Voltige rendez-vous pour rentrer en République Dominicaine pour l'hôpital. Pas oublier frères et sœurs bien-aimés, ils ont cancer qu'à le problème. Est-ce que les sorti de Colombie l'a tout traversé en République Dominicaine après pour rentrer dans le pays d'Haïti? Pour que l'a dit, c'est les grands ribandis fait, qui la nous chargez, coulez, bas, râlez chez chita ou sous plateforme par TAC 509, Foucault Zami FO bon et Foucault pas la caille ou c'est un plaisir, nous pral route tout tripotaï saillot, dans bon timamit, sans retirer et sans mité Bonjour, bonsoir tout le monde qui j'enouille. Encore une autre fois, dit ou merci. Merci parce qu'on fait une confiance pour nous informer. Merci pour fidélité ou patience patience patience. Merci parce qu'on like. Mersi paskou abone, mersi paskou pataje videyo a sa fe nou plezi apil. Anka yon lot fwa sou fek tobe sou chanel la, pa ezite aktive kloche notifikasyon pa ou la pou pa rate oken videyo. Zami ou foko. Nou te ge chans prezante ou yon ti kont a ye, bunda papa m fe ven ven. Mersi a chak fanatik ki te komante, repons lan se. ou dapal mis. An nou pati krikak pou nou vok kont nou genye. La bou yi monte mon. La bou yi monte mon, pa ezite kite eleman repons pa ou la koun ya men nan espas komantere la. Sa ap fè nou plezi. Anpil, anpil. Le wap moutre makak tire wosh ou met atan nou gombo mate sil ba kase tèt ou la kase tèt pitit ou. Go bon maten ou pap ka kontrole il? Ou biye, si wap moutre l dire wosh, se pou ka kase tet lot moun, ou mètre tet an lap kase tet ton bon maten tou? Ou kap moutre l dire wosh pou le bon blazir? Konsa tou, ou kap antrene l pou lal kase tet lot paske wan vibre san? Ou mètre tet an lap rive sou wou kanmèm? Mèdam, matmoazèl, zè mèsyè, ko zè pa pou wou Mem ap di ou rale chez ou, nou pral kase met nan bol ou, bagay la trop pou Nasyons Uni. Gang viva som sa ki gen an peyi da iti, en en. Sa pi red pase gen kap fet an de peyi nan lot kontina yo pep a itse. Ki tem di ou. Nasyons Uni mem ale pi lwen pou l fe konen gang yo adapte yo. Fas ansama vek fos Milti nasyonal Yo pa batba de vol Yo pa kouri pou li O kontre Se tan san tan ontade chef yo A pra le bak La polis te de vol tap mene operasyon Lel voye jel Lap gade si kenyate de ap fe kouveti Se gade yo gade kenyate Geta biyen loun e pra li Plizye zon yo anose nou Yo repre kontrol yo O-o, oh, oh, 3-7 tan pa pase, ou tan de gang yo toune, yo kontrole espas la pi red. Sa, sa vle di. Nation Zini etone pou sa ka pase aktuelman la nan peyi da Haiti. Gang vive ansam, yo explike pep Haitien, yo adapte yo, yo getaktik pou fe faskare ansam avek intervention fos miltinasyonal la. Dok, yo genye dron, yo genye asenal zam, yo itilize boukliye hume, pou yo kapab proteje tet yo e rempli dive zon anpeche chef yo aterisou yo. Gan yo miltipliye strategi yo pou yo kontrekare fos miltinasyonal la ki vin soutni la polis la, ki gomp yek pa fin do doat depi lèl kreye pep a isen. Ebyen, rapos sa a, yo pibli yel, yel en diya. Mè chè akou patriyot, se anba l'obedyans Nasyons Uni e et lèz Etats Uni d'Amerik, misyon miltinasyonal d'apwi sekurite ya, ki dirije par Kenya, komanse, Deploye progresiveman nan peyi d'Haïti Jiska prezan genye solman 400 polisye Ki nan peyi ya epabliye gen divers lot peyi Nan karaib la ki toupre Haïti Sakvoye 1 solda, sakvoye 6 solda, sakvoye 3 solda Se ramase na pramase, byan bay pa genzo <laughs> Tout sa Se pou kapab renfose kapasite la polis nasyonal e deploye nan tout kwen nan peyi ya pou kontre kare gangyo ka bay problem. Gangyo ki empeshe stabilite nan peyi da iti. Gangyo ki pasispan touye, ki pasispan kidnape. E pabliye gen instabilite politik la tou ka pesiste kriz humanite la profondeman. Selon rapport annuel, expert mandaté Conseil de sécurité Nations Unies, Haïti a traversé une crise sans précédent. Violence qu'il y ait ensemble avec Gagnon, entre janvier à juin 2024, plus de 3600 homicides, 1100 enlèvements enregistrés. Ekspert yo estime ke 85% nan zon metropoliten Port-au-Prince aktuelman yo anba efluyans gang yo pe pa isyen. Tout route nasyonal se yo menm ki kontrole. Pou defon teritoryo, gang yo yo itilize taktik geriya sofestike. E panen pot si bagay ki ga te anan peyi da iti, no? Ebyen freze se so bieneme, Yo fouye wout, yo koupe yon paket espas, yo kostwi barikad, yo itilize douan pou siveye mouvman fos lodyo, yo ge gros tokaj zam, yo ge anpil bal tou, yo montre nan divese videyo pou intimide les otorite. Ebyen freze sebyen ebe pil wene rapos sa, Eksper Nasyon Zuni yo eksplike, divers nan bas gang sa yo, yo regoupe yo, yo ge divers bobon gaz, ansam avek koktel monotov. Lontan de cha ap pase ko, bim, yo la ge dife. Cha ap vini, te deja ge trounan wout, cha tobe nan troun. E denyeman ou tap suiv, te ge plizye chak te kampe, ki talmene operasyon nan bas vitel om, wisha te empan.

ka bay popilasyon waman ti, roma son paket zanm ki te fe gèl indépandans, metè son tab, wap gade, zye, yon el la zakap vide man ti sou nou, yon mene operasyon, yon tou ye ven bandi pa goun swa sok tombe. Kote vite lom te, yon gen chans detache chen nanak ou vite lom, epi yon la gen vite lom. <laughs> oh, se chaf la di nou se nan espas kote vite lom ye, yon arrive rekupere chen sa, A ve di nou pran chen nan nou kite vite lom. Nes pa, mesyu? Li kle pou kompran? Bakon se tchek moun fleyon tap fa vek vite lom? Yo detache chen nan, yo pran, epi yo lage vite lom, vite lom al feyout li. Ve man diton be, map gade etas zamyo sezi ya, pep Haitien franchman, mm, mpalen, mdi ki kote bagay sa prale, ki le peyi da Haiti ap pralon sou vreman nan kesyon ensekirite sa. Anout, ebyen eh men chen kompatriot, Et ils ont fait comprendre que c'est gangs qui a perturbé transition politique, entamé depuis divers mois, depuis après démission, Premier ministre Ariel Henry. Mais là, c'est pas les gang qui a perturbé la transition. C'est Voltaire Lavalas, Garico Nippé, HTK et les autres, Cap Bataille, savent les gars contrôlent le pouvoir savent les gars contrôlent le pouvoir donc t'as des divers ministères disent eux même qui pour mettre monde là dedans et pas gang Si y a pa pas mettre sécurité c'est pas gang bon dieu ou pas d'accord t'as pas gang na quoi c'est pour venir mettre sécurité celui qui compte qui bosse à quoi le fait ah vous sousblanc pas fait nous ça qui gang est gang qui empêche transition ici si? ah pas bah ils si tu t'as une transition si on t'a le conseil présidentiel c'était pour qui ça c'est pour mener opération ok pas Multiplier stratégie, bataille contre gang. on a dit gang c'est si cela, c'est là, c'est là. Quelle mission gang a-t-elle même Jusqu'à présent, elle a pas échoué. Gagnon n'a pas échoué. Ma présence clair m'a voué. Nous faut honnête. Parce que si situation komplike, gon moun la situation est compliquée, si qui dans espace-là, nous qu'ils ne sont pas capable, il faut que nous remplacer. Nous trouvons président, rappelez-nous, Kounya nou gen nef prezidant. Nou pa manke prezidant. Tout moun debe se prezidant. Nou satisfe. Premier ministre sou premier ministre, pa ge problem. Me kounya la, tout moun sa ote monte. Se akimisyon. Se mete sekirite nan peyi da Haiti pou fey eleksyon. Se pa dvre. A ah, oui, se te sape pa yise. Me kounya la, e zafet ti plen elek gang, ti plen elek gang, sa pa bamel. Pase, la jan entelijans deke se, Yo separe li yo manjil. O liye detet de ekzekitif yo, met ansam pou mene operasyon, pou renfose kapasite la polis la me, ou ay yo polis sou batay pou kontrole pou vwa. La separe gang. Jiska prezant gang nan li men mi nan misyon pal. Ay misyon li dou, la kaze, la brize. Li dil, el fel. Me koun ya la, chef yo kite samante yo ap bay sekirite ya. Ou e la sekurite? Pase yo di yo sebo moun, fok yo prouve yo sebo moun. Mbak atande l'Etat ka kontinye plenye pou le gang. Si l'Etat kontinye a plenye pou le gang, li kale pou kompran ke l'Etat se gang de pa isye. Pase map klen sa ma vò. Lò nou peyi. E pi, moun ki pou bor sekurite a, pak a bor sekurite, ou met konen, e sekurite a, ki pa sispon fè la pli e le botan, se ke met li se nan sistem sekirite yal kache, ou pa ka fè tou de a la fwa. Se sou kris, se sou jab, se sou la jounè, se sou nan nuit, ou pa ka fè tou de. Si wap batay pou fè tou de, wap fini led, wap fini mal. Ebyen, medam, matmoasele, se mesyè, pou nou avanse. Fok mwen di ou, gang yo pa sispon rempli zon yo, gang yo pasispan agrandi teritwayo. Depi, nan debi aneya, yo renouvle taktik yo, e kounya la, fraze sebyen eme, yo itilize populasyon an, kom boukliye yume, yo empèche sivil yo, kite katsye yo, pou ke le operasyon pral fèt, la polis pa kati re nepot koman, Pase goun paket sivil nan espas la. E rappele ou freze se. Pandan Ariel Henri Tela, Fransel bete chef polis, ganyote met voise de od yo pral krasi prizon. Yo krasi prizon, yo ramase kretien vivan. Jiska moun moun ap pale ansam avek ou la, genye anvi wou, kat mil prizonye ki nan la koupote ou pres. Ak kwa de bouke. Ok? Sambliye, moun kap soti Quand il y a et des gens qui étaient déjà dans l'espace-là, qui disent, bon, là, pas le choix, n'a aksepte accepté de vivre ensemble avec gang nan Ça le fait, le fait. Bon, n'a nou fête, nou aime, la, force, pas Son jour nous fête... son jour pour que nous te mourions. Président, bien-aimés, crise humanitaire, ensemble avec recrutement forcé, pas s'ispan augmenté. 26 octobre 2024. rezidant nan patoprens, spesyalman nan zon del maven kat, solino, gang yo, miltiplye zak kere yo, sotan de ya, apil ap kretse vivan, pral oblije deplase kite espasa. Gang vivan sam, tak moun ap kouri kite kayo, se tout o tan, yo ap intensifiye e foyo, yo, yo pasispan rekrite moun, e, Ti moun yo plis rekwite, se ti moun piti. Ti moun kapap di ki nan laj 10 pou 20, 17 lani. Pase la, moun sa yo depou geto finan trebay la nan sevel yo, pap pap yo adapte, pase e, sevel yo an ti jan feb, sosi ba la gachet. E yo anvi pou veche flak, e yo kabatay, eme depi yo kwazo se kout bali. E mi freze se bien eme, se 4%. nan mamb gangyo, selon UNICEF, ebyè freze sebyen eme, seti moun yo ye. E, mè chè a kompatriot, objektif gangyo, se rive genye, sek san mamb. Bon, yonè di nou kat san mab ouzo, yonè pou tko jan mèm san mab ouzo. Yonè kou nyan la, gangyo, yo vle, gen sek san mamb. Alo, chak meti baz. Ebyè freze sebyen eme, Gan yo pasi span, augmente kapasite yo, e non selman sa tou, yo kontinye apren teritwa, san helikopte, san chan. Ma praple yo, se tan zan tan la polis anonselman kon bagay. Lel gen chan, li bagen bal. Lel gen bal, li bagen chan. Koun ya se helikopte la polis bezwen, ansanman vek le chef, pou mette la sekurite dan le peyi. Malgre, e eh bien, yo mette ambago zam sou peyi da iti, les Etats-Unis, Conseil Sécurité Nations Unies, et même le Canada, l'Angleterre, sanctionner diverses gros autorités nan pays d'Haïti, nan kèsyon renforcer gang, financer gang, trafik drogue, sityasyon avine pi komplike toujou. Ebyen fraze se bien eme, si nan jou passe yo te gen JPEP, te gen GENEF, koun yala yo fè yon sel ki rele vive ansam. Vive ansam, yop vive ansam, Yo ap moun ansem, yo ap tire kout bal ansem, yo ap kidnape ansem, yo ap mette pospeyaj ansem, tout sa yo ap fè frezi sè bien eme, yo ap fè yo ansem. Mè koun ya la, kesyon ka pose, kilè le l'Etat li mèm, l'ap deside, fè tout sa l'ap fè ansem ak populasyon. Ou bie detet ekzekitif yo, ap mette ansem pou rezoud problem sa. Chak onbo ap batay pou pouvoa, etan diske gang yo mèm, yo mette ansem, yo ap rekiperey. Teritwa bagay la komplike, Nasyons Uni plenye bagay la tepase la. Kwa se se biene me chay sot sou tek li tombe sou zepol, ki tem kontinye eksplike ou sa kap fe aktualite, informasyon de bon sou sa. Se pa nepot sou sa nou, sou sa ki bay bon de lo. Lo trete, pa de lo sal. Nan mou mama pale ansam avek ou la, gon lot kategori mesine nan beyi da iti. Mba kon pou ki misyon. Et tou m pa konen si misyon sa, la ap arive re yisi. Mè ki te m ekspliko yo bagay. Mèdamak mwasele se mesye, eske ou rappele ou? 16 fevriye 2019, ki te m montre ou yon ti foto. Kon sa ou va souleve l'espri ou? Ou rappele ou ti mouman sa? Kade la? 16 fevriye 2019, yon jet privé te debake nan peyi d'Haïti. Te gen anviron 7 moun lada. Ebyen, an da jet privé sa, te gen yon stok zam, majori te lada yo te semi-automatik. Ebyen, frezi se bien eme, nek sa yo te debake nan peyi d'Haïti, se te pou yon misyon spesyal. te gen divers nasyonalite la da yo pami yo Amerike. E bie, meshe akou patriyot, la plipan nan mesenesa yo yo te deja touche 10.000 dolar al avans. E yo te promet yo imediatman yo fin akomple misyon yo ap bayo 20.000 dolar. Me kounya la wap pose tetou kesyon, se te ki misyon yo te geni? an avan sepi devan pou nou peme tout komprene koze ya, moukou kadou ki misyon nou. Ou, oh. seman menm ki te rekop pou separe bayo? Non, wap tande, wap tande. E bie, la tjet prive sa te debake, pep ayisyen, te gen troa politisyen ki te vin renkontre mesye sa yo nan ayropor tou se l'ouverture e se asen ke yo te debake nan mouman sa, ajan la doan lot moun pot ko rivey. Dok gen kounwa pou yo pase ansanak yo, pou yo pa cheke. Ou se Haiti, you understand. Franseseur bienemè, set negza yo, polisyon Haitien ki tap kondwi fe yuit, yo tap pral joen arestasyon yo, 19 fevriye, nan zon BRH. Le yo arete negza yo, al epok, se te Erwonsvilar, Paul, ki te, komise gouvernement pa ou presse. Ebyen mes chè an kompatriyot, li te deklare, neg sa yon pral chiche, selou la lwa, nan konstitisyon peyi da iti ya. Mande, e won spol vila, eske jiji mante fet? Mande, pepa isyen nan epok la, ki sak te soti nan dosye sa, mou kolap difisil pou nou ripon. Koman dosi sa te fi? Mè chè an kompatriot pou nou avanse pou nou pèmè tou kompran. Ebyè, yon tap pral liberè tout set mèsenè etranjè yo. Yon tap pral kebe grenayisyè. E, liberasyon sa te fèt 20 fevriye 2019. Troa jou apre. Neg yo, 100 minot, debra balanse, se tak ou se touris yo sot fe nan peyi ya, yo pase nan aeroport ou se l'ouverture, lo zami yo, yo retoune la kayo 150. Chache telefon, la pres bagay la chou, chak moun ap ba on versyon, rele la primat si yo pou mande, sak ap pase konsa. A pa nè gyo libere, se kwa l'histoire? Oh oh, frezi se bien eme, chef kabine, premier minis a l'epok, rappele ou se te Henri Seyen, se te Pascal Adrien, ki te chef kabine Seyen, it apre al pale la pres, oh oh, li fer kompran, se la prezidans kap Marie Komplo. Adjei! pou touye wè mè mini seyan. Jò vnen lò kap marè komplo pou l'touye seyan. Epi pou krasè palman, se te sak te palè. Mè chè ou kompatriot, jiska mò mò mè palè ansam avèk ou la, pa chanm gen libya ki fèt. E nan mikwo jounalis, mi ngwèr markes, siyenen. Anri seyan, nan epok sa, Deklare ke mè sè nè ou pat vini pou KCBRH. Paske te gon kèsyon KCBRH ki tap pale nan mouman. E BRH fè konè, li parè konèt mè sè sa yo ni anpèt ni anpèt si. Pou moun ki tap di, mè sè ou te vini pou kèsyon sekurize BRH. Ou kontre, mè sè nè ou te vini. pou te monte sou tèt B.R.H., pou domine seyan, kote l chitana birol dan la primati, ou pe pa yisi, epi pou pa ou pou kil li la gaten. Epi tou, pou te domine palman. Nan fin tout wèd sa, al epok, alò, tout wèd sa ki te fèt, 19 fevriye 2019, Pascal Adrien, epi en tap ral di, Jouet pou la jistis. Ki la jistis? I don't know. Mèdam matmwazèl, se mèsyè, espèrans che bon zè? Oh oh, fol bay versyon pal nan dosye ya. Se krim kap fèd, se mèsenèk antre, se touye moun, se san kap pou lè, ou pa kap a joun pi a espèrans an tanke juche deli, la pla kanmèm. I te metra pa de, ol te bay versyon nan dosye sa. Espèrans fè konè, Se ekzekitif la, kap bay presyon. Ekzekitif la, bay presyon, pasi pa la, la met presyon sou la jistis, la met presyon sou la polis, pou libere moun sayon ki te vin kase B.R.H. Pawol kap bay. E da matmoazelze mesye, opozisyon di li mem, se chovnel Moïse, kal angaje mè sè nè sa yo pou vin tire sou pepla kap manifeste. La nou sou konbye deklarasyon, nou sou ne pot sekwi si mba trompèm. Mè me. sè nè yo libere, yo al la kayo. Kabine peyèm, dil pa ou kouran de liberasyon. Ou kontrèr, Jean-Henri Seyen aptan yon dokumen nan men minis jistis al epok la, Jean ou di pou bal rapos ou sak pasey. Jout Charles Faustin epok sa ki te konsey ya Jovenel Moïse, di nan la pres, la prezidans pa okouran de depas set meseney. Jiska mouman ma pal ansan avèk ou la, ni la prezidans ni la primati pa chanm. eksplike ni la jististou pa d'cham fe li mye sou dosye si la. Poun kone ki misyon neg sa ou te genye, ki es yo te vin fizye, eske yo te vin tire sou manifestan, eske yo te vin tire sou premier minis, eske yo te vin kase bank, eske yo te vin touye prezident. Me apati de sa ki pase, 7 juye 2021 apè pa isye, ou se granti moun, Fak ou kompran ki misyon mè sè nè sa ou te gey. E mi an fra se sè byen emè, si mè sè nan yo debake 16 fevriye 2021 nan peyi da Iti, ma praple yo, te go kesyon masak la salin ki ta pale nan peyi ya ki te fèt 13 novemb 2018, ok? Manda yo pralmè te de jovnel Moïse, esk ou rap lou manda sa? ki te mifon gade fotowa, se ekstrememan epotan, pe pa isyen, se achiv kap pali, ba vre? Ha, ha, me achiv la, oui, wi meni, me fotowa, la. Ou kap pa bo, we manda sa ansan mavem, se juj, ou oje, nou el si yus, ki, ki te mette manda damne deye rezidan jouvnel mouiz. Manda sa date 18 fevriye 2019. Ok? Sèt mè sè nè p lisa y sien k tap kondi fè y wit la. Fransè sè bien eme, yo debake sèz fevriye 2019. Ok? Yo debake sèz fevriye 2019. Fè o kabinet d'instruction du tribunal de première instance de Port-au-Prince le 18 février 2019, de jout mécénère au sous-territoire, s'entendè a 18 février, ou o Genouel Sius fè mandat kon Jovenel Moïse. O bran biye jwè t'la. E, manda sa fèt nan peryode seyan Premier Minis. Raple ou ki jwèt seyan jwè. La pren la jan nan l'Etat. Bay neg opozisyon pou fè manifestation pou jete Jovenel Moïse. Seyan. Raple ou. La jan ap soti nan kès l'Etat pou finanse manifestation kòt Jovenel Moïse. Seyan. Yo saksyonè nan gang pe pa isye. Raple ou. Seyen, premier minis, out 2018, yon revoke Seyen, 21 mars 2019. Ok? Soy yo mwa apre, mesenè sa yo te fin debake, epi primati di ou li pa ou kouran, la prezid dos di ou pa ou kouran, la jistis pa fe li mwen. Li kle pou kompran ki sa, ki tap maniganse ambarajir. E se men mandasa ki soti, pandan se yon premier minis, 7 juye 2020, e, ki pral asasine Jovenel Moïse, an tachan mla ka ili pe pa isyen. Soti fe 2020, pou tombe 2020, pe li spase ve mersenet debaken an peyi da iti, ak mandasa nan men yon. Yo alè kaj Jovenel Moïse, akompanyè de la polis nasyonal, divers unitè spesyalize ki tap sekurize, prezident Jovenel Moïse, yo asasine l. E rapple ou nan epok sa, vaib la, se te Jovenel ki pat bon. Yo bay Jovenel douz bal yo tou yel. 16 fevriye 2019, misyon wampat akompli bie. Misyon an te echwe. 7 juye 2021. Misyon an poko chanm akompli. Non, jovenel mo yi zansasine. Men pa panse misyon an biye fet, misyon an komple. Non, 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 retire sa nan lide ou. Ok? Pase ke, nan epok sa rappele ou, se sin pa voye jovenel ale nap mouri. Se jovenel ki te problem nan. Se jovenel ki te sistem nan. Immédiatement, Jovenel Moïse allait rappeler aux déclarations notre cher chimpanzé, André Michel, pays après elle recommençait fonctionner normalement. Immédiatement, Jovenel Moïse Pala kidnappe une fini net, parole Stephen Benoît. Immédiatement, Jovenel Moïse Pala, abgène sécurité sous toute forme, parole Yuri la tortue. Campé des barricades. Sete la veni, parol oposisyon, vide lwil sou tetman pou manje kretsyen vivan, parol, bo plan. Denye 18 Novop, Jovenel Moïse apwe, epi poupe ya bon, poupe ya dou, poupe ya mwa, pou tout haisyen, parol don kaka. Vola, apre asasina Jovenel Moïse, baga la vin kat fwa pi komplike. Kounya la, le dirijan, le meseney, Ki sou teritwa, se pou ki misyon. Ki es yo ap vidate la? Mm? Nou abityo alichèche yo. Pe pa isi abityo ave yo tou. Uh. Ya? Me smere yo toujou gen menm kou vet si go ka e la? <laughs> nou se grant si mouni. Pase mada sa, ka l'assasine jovenel, ite pase nan gwo kaela. Responsab gwo kaela al epok te di, leon chal, don't worry, a yanketa ou. Pou jiska sken jovenel asasine, leon chal al nan OEA, de OEA, oke, okay, juj soti. Adonans, li tip ki ou? Vowe leon chal devan tribunal kriminel. Jovenel Moïse apoke nan gagan nou toute. Fwa sa, ki es yop pral likil la? Ki es yop pral vidate la? Me gen plen yen, oui. Gen plen yen. Gen plen yen plizye kote. Gen plen yen bon kote klas politik la. Paske, gon kantite, la jan boste kon fè ou pa fèl. Ou pa sese nan travay, non. A pa dele tak ap bay kob, lotan dege debaskan gen Ki pete batay. Yo ap batay sankanpe. De fwa se menm bos kap van yo bal. Dok, lotan de gang monte vive ansam, se vre yo ap terorize populasyon. Me kantite la jan, bos la te kon fwe le degoub gang nan tap batay la, li pa fwe kantite kombe sa. E pou ra mou vi ni chef polis, li te semente. Barbekyou, Fal pran tèt misyo, e mte fè an videyo, mte di Eripe eh, Barbekyou, nou rappele nou dousi sa. E fransè se si bien eme? M souwete ke le ofin pran gren sa epi gela pen apè ya? M souwete sa. Non, Chris Bullitt mwen msete, m, m souwete sa. <laughs> Men kom etan donè, m konen pap gela pen apè ya vre, paske... tout gang ça yo, nous bat bataille pour nous retirer un grain et puis pour nous quitter l'autre pour nous faire l'élection ensemble. Et le plan c'est qui ça? C'est éliminer le parce que depuis barbecue Kiou est tombé, la question on ensemble dans le existe encore? On va m'expliquer dans sa clair. Depuis le barbecue tombé, barbecue Kiou a une capacité qui plus passe avec tout l'autre monsieur. Yo. Barbecue sont un ancien policier, il fait 14 ans de travail dans la police, il dit nous ça. Barbecue ali même pas ici, question d'arrestation, on va comme ça, éliminer la pied. n'y a pas besoin de prendre vivant. Mort. Clé. Immédiatement, au fin le monsieur ou prends le si tu ne pas négocier ensemble avec les gangs. C'est moins que tout ça, on ne peut pas ça. Mais quand tu as là, ça pas une solution durable, c'est une solution plastique. pa bi chanm ge la pe nan peyi avre. Paske pou ge la pe, a, wap mene operasyon wap pran babekyo, men moun kap van zamyo forbran yo. Politisyen ki itilize gang pou yo sayo ye jounen jodya, formar yo tout. E tout otan wap fe travay la a mwatiye, tout otan wap pran tretman a mwatiye, ou met konè. Maladi ya ap rabi. E chak le ou koman se tretman ou pa fin pran lè. quest a grave dans En 1994, ils ont commencé le traitement. Ils pas de fin pour eux parce qu'ils ont seulement sa patte là et puis ils ont quitté les bourgeois, les politiciens. 2004, ils ont fait même gens 2024, ils a ensemble avec même formule, malgré ouais C'est ça qui s'est passé 2004-1994 Le politisyen wè malgre tout dezod m fin fè, m ap joun mwa e pou m al nan Nasyons Uni, pou m pe el ajan, pou m fè lobby, pou m touye sa ke m fin produya, apre sa pou m regenere tet mwa konan gang. Ebyen, pabli ye goun belde van negyo te bay le gang nan peryote jovenel Moïse Bagayla pa mèm janko. Fasyon te met negyo nan... plezi, fason yo te bay yo garanti, fe kidnapin, motef, fantom 609, an de la polista, chaje gwo chef, kap foksyon ansama vek gang. Le gang nan fin fe 3-4 kidnapin, yap fe 1 milyon de dola. Ne ge ge kantite la ajan yo koun ya, yo estale pospeyaj yo. Yo pa bezwen, on seri de politisyen pou pote degren zamba yo. Yo gen de kontak direk, yo kontrole lan mè pe pa isyen. Yo kontrole divers pou et fonte si etou. A, a pa denye man, prezident Kolombi aple, lipe di grenade, lipe di bom, lipe di sesi, ron sel peyi ki monte nan tet li Haiti. E o djouk, se ke, gang nan vilaj de Dji yo gen koneksyon ansam avek divers gwo katel nan peyi, Kolombi san bliye Meksik tou. E pa bliye fraze se bien eme. rizon krasè. Kwa Dimitri ira a touvel? Ki eski Dimitri ira? Nyo pat do li tenan trafik zam? Li van nizou zam ou pandan lap sekirize prezident Jovenel Moizoui? Li nan trafik zam? Tena li tenan ti do anglitoui? E si Jovenel kam ou rifreze se bien eme? Ki eski li vre Jovenel? Se mater li! Pase tout sekurite Jovenel se mater li kontrol el! Ave di, nou fin touye jovenel, gang nou kre yo, nap touye pou nou mem nou red vivan. Ki kote chanjman sa pral fet? Se kama ka boule ve se si bagay la nan peyi da iti wi. Oui. E mou chele blan li mem kap fe semblan la bay materyel, la bay se si, la bay se la. Pabliye, estabilite peyi da iti, ga pil bagay yo jwen, ga pil e bagay yo bouote nan peyi ya frezise. Ou menm tou gen pou toutouni. Sof ke sa mwen a boule kristal la, Debi se moun ki te patisipe nan tou ye prezident, tout moun ap jwen, nasyonal ou l'internasyonal, y ap pran souflet pa yo. Pa fet et red? Ha, pa bat kor, jos pare bon ma chwe ou pou pran souflet la. Tout otan wap fet et red, tout otan wap batay pou kase fey kouvri san jovnel Moïse, se tout otan souflet la vin pilou. Pase lev mey enleve, avek tout fey sa ou te mete pou kouvri al pap. Son souflet kap chita ant le wè e le tendè, pap gen wout pabwa, wap so -tombe. E sot tombe. E lò sot tombe ya, rado gen pou leve, tout moun ap wè an bè ou. Jouvenel Moïse Kassom, ou kole nan gagani, kontinye kole, pou chis kask ki Haiti libere. Mèdam matmoazèlè se mèsyè, se mouman pou n'fè yon kout pye, nan departement Nordès. Aram, ankayon lot fwa, debake nan espase la, Man deliberasyon wakale. Arab soti potopres, lalè nan odès, lalman deliberasyon wakale. Wakale kap travay, pabliye. Arab sè neg ki remè la tè anpil. Arab sè neg ki ven travay prezident Jovenel Moise, nan tout dis departement pe ya, an nou gadi ansam. La, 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 la. Ara pi a vizite. Mwen jade brot ale. Bonjou mese dam, koman viye, koman viye.

Bwakale chwazi fè jade pou retire genve andan vot li andan vot fè laksel. Yo chwazi kidnapè Bwakale. Mem jan, la fwa denye yo te kidnapè Arab. Yo di a Arab kajen nime rasyol. Me e pou l kampè e pou l batay pou fwèl Bwakale. Se joun nan jan nga son lè mwen gade sou rezo sosyo mem jan mwen mwen ron ap gade det mwen. Mwen gade mwen Bwakale son dezyem Arab. Bwakale son dezyem de Saline. Bouakale sou dezyem chalman eperal. Le Bouakale pale, li moutreye nou eportos. Papa nasyon genye. Paske de salin bat kreye nou pou nta li minye an la Republik Dominiken. De salin bat kreye nou pou nan li minye nan Biden. De salin bat kreye nou pou nan li minye kelke sa nan peyi nan mond la. Men riches la kote li. Riches la se la. Se pou riches nou an, yo kit nan pe Bouakale. Jodi ya, arabe mande. Si, wakale pa kalibere, anbe, na pase al aksyon nanjou kap vinila yo. Oui, Non, je ne t'en là-haut. Que rien ne parlait, que rien Même si j'ai été kidnappé à Rabiot-Albou, elle la prison. Mais nous t'aimons, te t'es bien action, déposée. posé. Okay. Mais, mais c'est pour tout le peuple à poser action. Mon délibération, Boakali. Sur toutes les réseaux sociaux, mon délibération, Boakali. Okay. Est-ce qu'on te prend, Boakali, examen Non Est-ce qu'on te prend, Boakali, dans la volée Non, non. Comment Comme vous nous nettoyez Non Comment vous nous Non Vous qui serez arrêter Vous qui serez arrêter Vous qui s

E hey, entramen hey, dr uh, jou Lazio, ke mwè fèlicito. Pour Arab, Arab kon chor an imigran! Mwen mwen sò m sòm ek son imigran, sòm tout 34 oron strongflik, mwa mslif. E si ou tap mwen paret la, sou noter avay ou ящ depi kapWow tou pwouler ar Après carro. Sou tout 34 oron strongflik, sou ton ek ki tap pay fokacked in Bolvinskov, mwen m son aspo an mi! Mwen se revidio bikèd, mwen vin pou atre avè de travè, mwen konen mwen baka de taf fèt nan, mwen yon misi nan mwen ta la. Men manouzman avèk besap tou, avèk mesè besap yo. Besè besap yo, mwen felisite yo. E pou pati woun wadamèt. Kemba ou pechap ou ba. Mwen baka kampè mwen apou ki kanan la. Non, basè mwen baka kampè. Si te woun moun ki lè nou soti revidio bikèd, kou nou vin sou kanan la, si yo te mwen vè moun nou tap moui, nou tap moui, nou tap touye nou. E ni mesè besap yo tou. Si yo te woun moun ki taf fèt J Point pou li mwenyo moi kwenye, jan rwen pouto wè mwen mwenye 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 Pokuri. Unm an koran, noutan tranpil, noutan moun wè. Ali an mwenye lakayon mwenye me? O nistan men janоны um mater yonlle bú man! ifan yo yo nou §an lomme nou gwe Gil Philip, ok, picked you out as Kenneth Dew brown me. Son glam, kon gran ep Stretch! U se yon di kan ? U se yon di natan am kane ? sek tratant câp?" zin men yon new Muneyay feya2 et san yo kiяp ou cèn tou bè Filip?" apAAA AKAN 72 heures de temps pour aller pour Bakalé oui, de oui. 72 heures de temps pour Bakalé de dehors. Oui, Depuis 72 heures de temps passé, désobéissance civile. Oui, oui, oui. Depuis 72 heures de temps passé, désobéissance civile. Oui, oui, oui. Merci tout le monde. Merci. Merci. Voilà, mes chers compatriotes, tout a des déclarations arabes depuis le département nord-est, spécialement dans la commune Wanamet. tout près construction canal de la Libération Boakale. C'est vrai que Boakale est en prison, mais ma fait on connaît jusqu'à présent, on continue à faire, continue à la terre. L'arabe su, et sœurs bien aimés c'est planté, il a planté ses graines, il a mis en bataille. Padan yop uh, chante, yop travaje.

nou men nou bay komanse la, nou bay pante kouwa, epi a telman ap plateman yo. Eksakteman se konsa moun do a te pran, tout moun yo bay konti bagay konsa de jan yo, se jijon wè nou meti ap ou meti plateman, epi kando wap fwoy moun wap pran la. Eksakteman sa se yon bel dini klasiv, se konsa gran moun nou te konwantre nou, mèm lèk nou tan bi yo. I ka moun a ka planti pou a akontabliye, ou di la pou pe yon galon, pou l ka papmite, yon nou pa pa septe, moun a pa ka planti pou anan poch. A me di, jan ki ouwe la, se kon sa pou rapay peple, menm jan ouwe, ouwe li, kon sa pou rapay pou anan poch, se tou, le naple vepe, yon pou rapay diyam, menm sou planti pou anan poch, loun meti pou anan poch, ou se takou rapay botis bagay mini mini. Ayayay, se gwo kozi wou. <laughs> oui, fokoun la pou wala, se gwo kozi, fokoun koman pou planti la te, fokoun koman pou meti greno pou yi bayan pil.

E senatè. Kè yon fè senatè? Yon moun ki film vandalize, senatè, non, yon, yon moun ki pou yi debatman la tibonik lan, yon dim senatè, kè senatè ya? Yon yon atoti senatè? Mè si yon yon atoti senatè, e, Babekou son senatè. Izo son senatè. Krista son senatè. Sou ka dim Babekou senatè? Atake jounalist, wap kèsyonem pou dim yon yon atoti senatè. Yon moun, se lit pou yi la tibonik lan, yon moun pou yi la tibonik lan zam, yon jounalist kredip, pou pral brake kamera pou mande mou pral palem de senatè yowil akonsi. Kye yowil fwe senatè? Tse menm yowil sa komplo te ki touye jow venel mou yizwi? Tse menm nek yowil sa yo, jounen jow diya ki pou yil atiponit, ki pou yil preske tout zon metropoliten nan, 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 nan an lwesta wii. Oui? Jow diya la, pou nek sa bay konferans de pres, pou jounalist al, al eh, brake kamera sou yowil iskaske, pou lmete ve jounalist deyo, pou lmine ve jounalist. Ak de kwa men se, pou n pran bandi nan apvan bandi kwa moun nou net. Poun pran sa seta kou yu ila to ti nan apvan ni. E normal pou li koun ya pou li mi liye nou, atake jounalist. Pase gen e krim ou moun fin foun peyi, ou baka ni apvan ni oui, kwa moun debye. Dako. Jodi aswa apvan yu yu yi, kwa moun debye, fwa avan babye ki kwa moun debye, fwa avan kris la, fwa avan sila pli, fwa avan mou goy, fwa avan tout negyo yu le gengan sapatou kwa moun debye. Se lit bayo zam, se menm yo menm ki bayi zam yo. Yu yi avek e kizo se I zonan poti populasyon pal la. Mem sou tene la teorize lot moun, mem populasyon pal la li. Li bay ou manje 24 el, sou 24 Le li. Li bay ou manje bay bon ou ti bagay salgen, salgen pataje abeto. Men sa yowi fè li, men se zanm selman bay aminisyon pou teorize tout moun. Malere, malere, tout malere, maleres, tout pitit sou et la. Lèl pa bay ou se mons rat nan la tibonit li krasi. Tout ati pitit la tibonit la, nou sonjoun se mons rat. Apre se mons rat la, moun yalvi e, e bal. E bil met kokorat san ras, asya. Tavè zi yorik bon lan mou pou rat. Liket mè se. Oh my God. Ba ou avèk zan mè. Mè wap bin zin senate. Senate ki sa. Le, atakè jounalist mè se. Dè dè moun kon ou pa bayo sit sou. A se, le neg la fin. Gang seri zon pe. Wapre lè senate depite. Wapre lè vinis. Djekte generel. Se yon koupa bou vinye devan zye pe platou. Ou baka kon neg la kon mè chev. Geng wap din senate you la konti. Genmou baka ti senatè, son chev gan. Son chev gan, son dezem Izo. Son dezem Krista. Sou el e Krista chev gan. Izo chev gan. Silap li chev gan. Kisa babekou chev gan. Kisa yu ila ton siye. Monsen lik la yo zam. Jotè la, Izo gen avi de reches de el. Le yu li baka ton son koko gen avi de reches de el. Izo gen avi de reches. Ni Vitellon, ni Izo, ni Silap li, ni babekou gen avi de reches la. Mem la videye che sa, li te sipoze mette deye yu, yi la ton si, deye tout asase yo, pase ki eski ba yon zan, meseye? A man apay ket kouman si? A yon mette avideye che yi, deye videye long, deye babekou, deye yon, e pou banete de yon deye yu, deye Don Kato, deye André Michel, deye Nel Kasi, ki eski ba yon deye yon zan, meseye? Chou diya me yo, enan dey chonjwa yo e la, e mem la bala salat pou wala, la vinkan en, eh. vinkan sakre pepla, vinkon sinye touye nou. Mmh, la kose son boku bep aisyen, oh oh. Mwen mlem do yuri la tortugon lan la moun pou rat, se pati lan moun piti si nou. Ekspennasyon zuni yo, soti rapor, yo djou, kokorat san ras gen yon gren ras kirele ansye senate yuri la tortugon. Danyeman, yon nan chef gang kokorat san ras yo pale, yon di yurik metel la basel tebyen lwen nan e te mon, Quand Jovenel Moïse, eh bien, libres ensemble, eh bien, ils transforment la gang. Gang na des Et comment gang na relais? rat de s'enlas. Ok? Les Jovenel Moïse deviennent ensemble avec question caravane changement dans la Tibonite. Mais ben par ici, les gens raquent la guerre. Yuri encore. Yuri gon l'amour rat! Raa, kap manje diri moun nan depatman. Ok, ki te rat, wal tobe nan koko rat san rat. Koko rat, rat san rat. Hey, yeme, <sighs> ala fe yuri san rat. Bon, yi pa moun pou yi chanje koule, yi takou kamelè, yi kap asan batè tou. Ay, son moun dedou. Sekirite sou tout form. Apre asasina jovnel Moise bagay la vin pi di yu yon plan sekirite nan men. Mem la dan la ti bonit. Li baka pou veke son bagay serye. Ou mwen koto soti kote moun yop soufre ou se moun nan zon nan. Hein? Rale plan sekirite ya bay li. Di men koman men koman men koman pou nou fe bagay yo. E la map di nou baka fi meten sekirite apre sa pou pan sou pral meten sekirite ki kote ki bo. Mè masak fèt nan depatman la ti boni. Ti te tweeter pou l te di je kondan. Bon, mba kwen. E mèman sa mè avèk pou fan demèd gang nan depatman. Ou komran? Ou mwen, plan sekirite yu wè gen pou le peyi da iti ya, bay responsa polis nan depatman, la aplike li e pi met sekirite nan depatman. Se ou wè bezon ese ou mèm ki pou fèl. Ou wè bezon prezi dan pou sa. Ba yo le bi, di mè sè mè me, mè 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 mè, koman sè stratèj, an sè responsable sèkiritè Brezidentitid, di mè, me, mè tè sèkiritè a. Bon, ou rat. Mèdame, mèdè mè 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 mè, se mè sè yon ap avansè ansèm avèk informasyon yon, nou gè ansèm avèk nou, avokat gi Filip, mèd lwishè, kè sè kis pas? ... ekritan, televize ou ankon anlin, pou deplasman konbyè impotant ke nou fè, pou edè, San voyo pou voyo pase mm. Pou permette Komunote mm. internasyonal nan we Sa mm. blok oksidental mm. A fe en Haiti Mem jan ke yo te fel en Somali mm. Mem jan ke yo te fel o Kongo Mem jan ke ya eseye fel O Sayel Menon, jodi yon Nou touta konstate mm. mm. Jan ke nou zotre nou te dil deja Nan konferans prese dan yon Nou te di ke Ni nan mila ramo ni fos multinasyonal lan pa gen anye ke yo kal vin rezoud an Haiti. Mm. D'ayor, nou te dil, pou vin ede Haiti, pou ki sa tout materyel de foraj sa yo ke negyo te entravel. Negyo entravel plus materyel de foraj ke materyel pou yo te kombat insekurite. E dejemman, ki es ki ba mou charyo, se le Kanada e et les Etats-Unis. Ki mm. es ka fome ganyo, se le Kanada e et les Etats-Unis. E eh et da kanyon sos! Mam que... konen yo pale, mba konen yo fome. Ouye nete posib, se Haiti. Genou ka fe konfians, gen dez om, a oume, ke ka kontrene nan ambasan Amerike, ka preformasyon. Ache, kisa nou wakotande nan bejjan? Nan. Mta de yo di yo pale ansa makyo pi yo patire, men bako ne sya baye formasyon. Men men papa, mene nan bagay sa, papa, pitit, kouzen bel, men fam, men fam yo, pak e degaje. Dega je yo, le peti pep ki kone, ki salap fe dan ka. Ambassade Ameriken pou kontinye si men troub nan peyi. Ki ambassade? E nou te ka konstate, nou te wè ke bade ki ou te chita, ansom avè ambassadeur. Am e eh ba vre mezom yo diye mantisa, e fotokol la jef la. A e fotokol la jef. <laughs> ou yi, moun kompren ki responsab ambassade la di. Ou yi, ou pale di tan zan tan, mwen baka pren yon fotoshop pou di se la verite. Sa se pa wè oui, jef la. E eh ba vre, e eh ba vre. Eh Aïe, pas vrai. Aïe, Aïe, ben. Aïe, pas vrai photo et on tête mis. Aïe, coupé et on t'a mis. pas vrai. photo. c'est américain. Et c'est pas un secret pour personne. Il dit, il pas alé, mais il n'a pas chita ensemble avec. Il a même eu démenti moi depuis l'MTOL. Il m'a posé des questions. Ça, ici, moi, mes amis, pour nous faire une action comme ça. Aïe, pas vrai. Aïe, sensation. Aïe, pas vrai. Aïe, Aïe, menti. Menti à palada. Il dit que t'es dans la chita. Avec ambassadeur. Et ambassadeur lui-même, lui, pas nier ça, Il dit que, lui, non, contact direct avec des hommes armés. Nous autres, nous pas prêlés haut des gangs, mais c'est des théoristes. Parce que, automatiquement, ganglons, c'est un groupe de monde qui a une philosophie propre à eux-mêmes, qui a une propre conviction, qui a une lutte qui a mené pour eux-mêmes, qui a une bataille bien déterminée. Mais théoristes en lui-même, c'est chaolissime partout côté le passé. Et, Mèm jò ke gò pil moun ki de kon ap di ke atribye senateur Guy Philippe avè gang, mèm mm. jò di yon li pa yon sekre pou person, tout moun wè ki yè skap finanse gang nan pe yon, tout moun wè ki yè skap alimante gang nan pe yon, mèm jè yon fèl avèk le pèp du Sayel, mèm jè yon fèl au Congo, mèm jè yon fèl an Somali, avèk la France, le Kanada et les Etats-Unis, li pa yon sekre pou person, se sak fè ke... Haïti, en, mm. en, no nou sot an Haiti, nou toujou pou batay ke la russi ak mene an pou yon mod multipolèr. E se a travè yon mod multipolèr ke Haiti ap soti an ba jout blok oksidental. Koman nou ka fopren, mèche? Jot di an, soli nou tombe. Nou dè meni justice nou an a la person de Karlois Kalkul ki di soli nou bo ko tombe. El li mèm di, batay ka fè soli nou an. Se pa yon spontanayite, men se yon bagay planifiye. Si li pa spontanè. Tane, tane, kya se ki planifiye? Di ki planifiye? Si li pa spontanè, li planifiye, kon moun ki planifiye, pou ki se pa arrete yo? Ah, pa de yo manje la yo intelijans, e men yo men ki planifiye. Anan, le gaso. Se yon bagay planifiye, m kwe ke, minis justice nou ante ka antisipe. Koman nou ap antisipe? se pou l'antisipe lè l'agent intelligence lan yo manjè l'antroyo. Fa komprenn ke moun kap si mè l'aterre li kache dè sistem sekirite ankor. E sakre lè se ti wonsan bouk nap kouri, lap virè nan se ti amè l'pafouti bouk lè. Non rezultat. Parce ke... Que... Nous mm -hmm. connaissons que, à travers Primature, il y a 40 millions de gouttes qui disponibles chaque mois pour service je... d'intelligence. À problème. travers le il... ministère de l'Intérieur, il y mm a -hmm. 15 millions de gouttes qui disponibles chaque mois pour mm -hmm. service d'intelligence. Mm -hmm. À travers le ministère de la Justice, côté que, Monsieur Carlos Hercule, a dirigé, mm -hmm. il y a 15 millions de gouttes pour service d'intelligence chaque mois. Exactement. Si que, ou dit, bataille qu'a fait Solino, c'est une bon, bataille spontanée. Donc, c'est si un bagage planifié. Si c'est oui. si un planifié, c'est si un bagage voulu. Si c'est un bagage planifié et voulu, nous avons anticiper. Quand est 15 millions de gouttes qui allouaient pour service intelligence, dans le ministère de la Justice, qui sont fait avec le ministère de la 15 millions de gouttes qui alloué dans le ministère de l'Intérieur pour service intelligence et sécurité, qui sont fait avec le ministère de l'Intérieur? 40 milyon de goud ki disponib o nivou primatur pou servis entelijens e sekurite interior ki sa nou fe yarel. Donk jodina, li pa an sekre pou person. Tout moun konen ke gari koni pa gen anye de seriol tak vin regle an Haiti. Tout moun konen ke konsey presidensiyel lan pa gen anye seriol tak vin regle pou Haiti. Men malourezman... Nou gen yon pep ki vin lâche, nou gen yon pep ki ekstremman somnolante, ki pa wè jusqu'a prezon, kote ke yon bral avè yon wala. Koman yeah. nou ka kompwen matè yon la? Bandi, om, omè, avayè akayè. Jè yon krasè komissaryè. Et tout sa bandi yon di la fè li fèl lorè. Donc si bandi yon tout sa ldi la fè li planifèl, kote yo, di yon genou yon. Yon yon lè ta fò kompwen bandi yon lè ta basè. Bandi yon yon sel fèl. Gari koni menm ki ta supose pou le pep, kaye pa kaye, kate pa kaye tse, pelis moun ap kite kaye. Nou va ba kite bandi fèndon e bandi, voun nan ba et bandi, tout se blok. Mèm di nou kontrazisyon nan mbetoui, kap download la, la 40%. Dirijan nou a, a kinye de milyè de polisye, nan tèp yo. Dirijan nou a kinye de milyè de polisye, kap ba an sekwite kote yo. An oh, sepande nou te ka antisipe sa ki yive akaye ya. Meme se nou te ka antisipe sa ki yive soli nou a. Mm -hmm. E kote nou e soli nou tombe. Meme bank ziyan ou pa kakou el sou pra wol. Meme sou dan de barbe ki ou kampe li di. Ba te yo pa prouke lout zon. A yi sebrepare nou. Se yon bagay ki planifiye. Oksidon planifiye le deja. Mm -hmm. E mba nou garanti. Tout ba la vi lopre el tombe nan zon teritouan perdu. Ah. E maloureseman. Nou pa gne de dirijan ki ka antisipe. Goma te ka ple ve ga som pou, ga rikonisil toujou la vek lek ou say prezidentiyel. Si pe bla bagen ta pase vre ou. Yoge pou yo paye pospeyaj, pou yo pase, pou yo al nabirou. Danson jem te di nou sa. <laughs> Goma te ka ple ve yo paye, yo paye tou. Nan pospeyaj gangi, yo paye pou pase, pou yo al pase. Ni yon ni gangne se 31-22, mè mde. Mè mdi nou sa. Let's go. Nou genè dirijen selman ki la bwantispe pou poch yo. Kat fè politik du bavantre. Se sak fè ke na fè yon apel a kominote internasyonal la. Nou parti blok konsidental la. Kominote internasyonal la. Mwen je sou sak ap pase yon Haiti. Malpre, diferent dokumen nou prepare nou voye a traver l'ONU. Sak pase yon. Yo, nou voye a traver ou komisaryan pou lè refugye. A traver... E la komisyon ete Ameriken denwa de l'om. Mm. Piske se pa gouverneman ki ye krio, yo fe la soute do rey. Men nou sou entran nou dil. Tout sak ap pase an Haiti, tout mm. masak ap pase an Haiti, gen 3 moun ki responsabli. Mwenyaman, se les Haitien. Dejèman, se le gouverneman. Trojèman, se l'op oksidental. Se sak fe ke, nan di pep Haitien, un fwa de pli, reveye nou, e nan pmane de, Ministre, justice, une fois de plus, vous pouvez incapaciter, vous pouvez incompétence ou vous pouvez lâcher ou vous pouvez traîtriser, vous pouvez démissionner. Vous pouvez non rameau. je dis encore, vous pouvez incapaciter, vous pouvez incompétence, vous pouvez traîtriser, vous pouvez démissionner. Vous pouvez Premier ministre Gary s'il vous plaît. Mm -hmm. Ou pouve e kapasite ou mm -hmm. Ou pouve e kompetans ou Ou pouve ay. tre triz na ou Nakmanye de ou demisyoni mm -hmm. E nan predil ankon Mem jen nou te swati 15 otob la Nou e la polisate ekstremman efikas Pou ki sa menm boli se sa ah. ou bat efikas Fas a masak ah. kakot soli nou an face à ma sac, fait à Caillère, là. Non, moi, maintenant, parle avec nous, là. Moun, à Caillère, aux abois. Non, moi, maintenant, parle avec nous, là. Moun, l'Esté à courir, monter, courir, descend. L'école, va fonctionner, dans L'école oui. L'école, va fonctionner, dans à oui. Je dis, hein, n'a pas peuple haïtien. Une fois de plus. Tenez la raison. Toujou di nou, se a travè yon ravolisyon pou nou chanje sta ou tou kon. Se nou pa kwen nan ravolisyon, se nou pa levè pou nou batay, nak moui tous kwam de lache. Msyè, ki eski responsab si espèn nan? Se gari koni. Exactly. Ki eski dezem responsab si espèn nan? Se kalos ekul. Se adjeto yo nou sèlman yo gen apare judisyon lò, yo gen apare repressif lan nan mè yon tou. Jou di yon, koumye nek ki de edo e gari koni? plus ke 150 om arme. Koubi ne gideye karos ekul, plus ke yon 31 om arme. Si yon menm, ki gen plus ke 150 om arme, et 30 om arme, antwe yon de yon, yo, fwos 580, jan nga son Gajangasso la zam nan men yon, mm, mm. yon di ke, yon gen menaz de mor, e nou zotre, ki bagan yon nan men nou, ki la gen de ou yapan djen nan la, yon ki sa ou di nou woun fe, e mde toujou dil. Ou ka se zitan de, Yon planifiye, yon fè ti yon soubri matyou pou yon di ke se sepete yon. Sepete yon ka planifiye dou, li fè ti yon soubri lak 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 lak, li di sepri matyou lan. Jou di yon se yon lout de pouvoi wik niye. Se pa yon lout pou yon tire ayitine sakre liye la nou. Jou di yon se ot toa de la ke jom yi mette. Se pa tay sa ki nye la jou di yon la. An nou di bito. Wala magloa. Koman menis e karos e kül fè konen gen menas. Mm. E sou gari koni, oui. sa ve diyo moutou kon servis entelijans ki fya E bi yo pa djem kone gemen a sou akay, yo pa djem kone si gang tapatake e moun posonde, yo pa djem kone si gang tapatake soli no <laughs> E vo le oe, e yo e, e, kap batay, sa deklanche gang ni, sa deklanche gang val, e sa kap fet mem di nou sa deja Entelijans sa fya, pou ki zan pa ba antisipe batay leste ya Pou yon va nan disipe bata yon ka fèk akayè, pou yon va nan disipe bata yon ka fèk soli noa, pou yon va nan disipe bata yon ka fèk kafou fèk la. Mm -hmm. Jodi yon, nou wèk pep lan nan yon labirent, men maloreseman, menis Carlos Hercule a ploje pep lan plus nan konfijon. E, nan di, si de gen yon menas, sou te garikoni. Jodi yon la, jen Garikoni ap mache nan la ruyan Jen Garikoni ap kouri monte a doi a goche Esken jen mdode yo tire sou Garikoni Donk se men moun sa yo ki te planifiye pou te asasine jovnel Se men moun sa yo ankon ki nye yo plan makab Pou pe aisyen, pou yo plonche pre yon nan yo kao davantage Materiel ke nou di ki yon triyo Sonje bien Le mde kwa mase pali a mwen te di ke genek ka fomey Dans l'ambassade américaine. Et qui est-ce qui a livré nous le C'est oui. les États-Unis. États <laughs> et puis, il n'y a pas de avec ça pour protéger la tête. Oh my god! Le pays, la sécurité, c'est tellement cool. Qui est-ce qui a livré nous matériel Ça encore? C'est le Canada. Ah. Qui est-ce qui a formé le gang encore? C'est le Canada, oui. la France. Et... Mais baka dit ça est pas ouais, ne Aprev mali fwen. Les Etats-Unis, eske nou pense ke materyels a yo bandi yo bagnetan e gen yo? Mba konen, mande yo. Hey, hey. Oh mwoy! Mba pa yise ki te di ou bienveni de Haiti, la Republik de Koke, e se sel vole yo kaprete. Mwen mwen men le prezident net. Prezident sa pa la, prezident sa la. C'est un rencontre qui a fait, c'est un album photo qu'a préparé. Regardez l'image de -sa avec moi qui est extrêmement intéressante. Une délégation haïtienne de haut niveau, s'il vous plaît. Pas bas niveau, non, haut niveau. ouais mon Dieu, haut niveau. Oh mon Dieu, il y a un niveau. <laughs> Dirigé par conseiller présidentiel Frinel Joseph, membre conseil présidentiel de transition de la République d'Haïti. Eh bien, fait discussion en Samakyo, lundi 28 octobre 2024, là, avec la Commission européenne pour la démocratie par le droit, Commission de, v de Venise, pardon, et non seulement ça, tout, et les secrétariats pour le renforcement de la démocratie et les observateurs permanents des OEA. C'est démocratie, Echanjio te fèt sou divers sujek krusyo pou Haïti. Toujou fèt pou Haïti. <laughs> Notamman reform konstitisyonel, organizasyon de prochen zéleksyon, retablisman de la sekurite dan le peti peyi. Tèk anjin. Miltipiye rangkot. Eyyy, pono seton, vwazè sa, bienemè! Gyeye prezidòr. Prezident volè lò a, wè? Oui? Koman lè lankon? Fèk, <coughs> an apè yi ka lè volè, papasè pe yi nè yi zi. Wè, oui. prezident te volè lò a. An lè lankon? Fridjian, Alfonso, an te kase. Prezèv lò ak lè vil. Li bay li pou pi ya yi oui? si la. Li mèm li vin ansèm avèk ribrik li wè. Si lot prezident yo freze se bien emè, spesyalman volè lè, li mèm la batè ansèm avèk la primatü pou konsolide pou vwa, ebyè, eh prezident, Frits Chan li menm li vin ansam avek rubrik li kirele an pale peyi. Bon, bakoun ki peyi, men ap pale peyi. You understand? Ebyen, eh li anonsè ke rubrik sa ap disponib tre bientò sou page ofisyel la. Fò tout prezident fè yo wè yo, ou baka la e pou souzantandu. Ok? Eh Emen, blab vin an rubrik an pale peyi, pral pale peyi, ap pral te fin ligi de lò yo. <laughs> Se la republik de voleur, men chèr compatriot. Bon nouvel volte, volte! Le ap avan se gasom, fwa degaj ou travese se domen pou al pran soen. Fwa al pran soen. Raple ou pep haisye, avan 79e Assemblé Nations Unies, okay? Voltaire te an Republik Dominikene a pran soen. La Republik Dominikene te pran desisyon an jou paseyo pou depote yon total de 10.000 haisye chak semen. C'est vrai que le responsable, de a juste petit note mais il a pas pris de décision. Et n'en joue pas si il un litige entre le ministère des Affaires étrangères et la présidence. Côté les Lavalas, estime que Dominique Dupuis était trop strict, était trop dit ensemble avec Abinader sous question de Et Abinader a même demandé, mesdames, mademoiselles et messieurs, Ou kan pe kesyon kanal la? Se sak pale. E gon lot versyon nan dosya ki di se kesyon eleksyon ki kandida wap si pote. E jou ap pase, avol de l'albre la alboule yon mwa. Fol travesse pou l'albre la an soin sante. Kesyon ma pose, eske lel ap soti? Nan peyi Kolombi, nan kesyon biodiversite, lel ap tou pase repik dominiken branson. Eske lel ap soti lot bo al katou pase branson? Ou mi la prantre nan peyi da iti, paske fol al pran son. Prezi se bien eme, gon skandal ki pral piti. Ou mat prantan ou pran son, napge pou n vene ekspliko dosi ou nan bonti mamit. Me antwa tan ki tem di ou bienveni nan esolit nou pou jounen jodi avan menm nou travesse, nan vwa de l'Amerik pou n kone ki, ki sa ki ap fe aktualite al eshel internasyonal. Ay, ay, ay. Se maryaj, prepiton, Jezu men, gade nek la nanje, ou tap manje la jan, l fo gade nanje boubou. Ouwi, mka kompre nou marye ansama vek bote interye. A, <laughs> ah, ba, yon bote eksterye la men. Ou pa tchon chou, ou dan la natu, boubou e pou chou. Wafem sa, kot chale sa, gade nek la nanje bebe. Mbe, l wap fe ti bagay ansama vek, wame ti sa chen wap. Ou te manje la jan, boubou, si, l pe etsi, debi koun ya l wap ak gade nanje. Ay, wote simid boubou. Simid. <laughs> Ay, wap danse boubou. Oh, oh. Gade negla nan sien nou. Gade negla ap gade li men mi waka gade. E wote negla kemem nan zen ya. A tche. E pala jan. Tout gar son manje pou panso ka ale. Wap marye, wap ret la. Kontan wou pa. Hmm. Wap souri nan marye la. E pi ke wap fon. Ou e pou san ton chale ou stresse. Ou pa katan pou bagay la fidi. apre sa wami tsa jenwa, wap gad nek la nan je, wap gadel ou pa sho, gadel nan je, wap gadel, sak gen lò, baga gadel nan je pou 5 segonde la, kole sou li, serè marir, serè marir, wapal mal pou serè marir, e baga dlak to serè vwey, woy, serè marir, wapal mal pou serè marir, Ou chou, mwen tou pa chou. Tout moun si spek nan os la. Mbe. Mbe, ti dou manje la jow. Ja, fa marye, bou, bou, fa kon neg la. Bote interye mda, pa eksterye. Nan te tou lal me wote, e mwen kwel kout. <laughs> <laughs> Mwen zon mersi paskot ap suyo vek atasyon. Mersi pou fidelite wak pasyansou. Mwen prale map kite ou nan bra papamonje paske se li menm sel ki kapab proteji ou ba ou la vi ak la sante. Mwenjou monswa tout moun nan pa mse Fouko. Radevou kase deme maten sete. Mwen ramase paket mwen. Koz, abitan pa mize la vil. Mprale. Men, map kite ou nan bra papamonje paske se li menm sel ki kapab proteji ou ba ou la vi ak la sante. Mwenjou monswa tout moun nan proase nan lot videyo. Ouwevoar.